Non pa m se Kay, mwen voye lajan bay fanmi m ak pwòch mwen yo ki an Ayiti. Resaman, mwen chanje a Sendwave paske li pli sekirize. Kounye a, yo ka resevwa lajan dirèkteman nan kont MonCash ki elaji oubyen nan Unitransfer Cash Pickup. Epi pi bon bagay lan, Sendwave pa chaje frè transfè a. Mwen te konn ap depanse anpil lajan, 15 a 20 dola nan frè sèlman. Donk, pa peye frè yo vle di ke mwen ka voye plis bay fanmi m ak pwòch mwen yo. An nou tout chanje a Sendwave pou nou voye lajan san frè e an sekirite. Nou raple, fò nou raple ke genyen Kwadèboukè, gen Kwadèboukè ki se yon zòn wouj nèt. Wouj! Zòn Kwadèboukè se yon zòn wouj nèt. Apre sa ou vin genyen, non, Tòsèl. Wi, Tòsèl, Tòsèl. Non, gen Vitelòm, Vitelòm se nan lè a. Tòsèl tou wouj nèt. Ou gen Chen Mechan. Zòn de non-dwa. Ou gen Chen Mechan. Ok, zòn de non-dwa. Katsan Mawozo. E Malpas. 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 Malpas, Gantye. Kanaran. Ok, tout zòn sa nèt. Alò, fò m di w zòn sa yo genyen, gen de l'or noir. Fò m di w nan zòn Lakazyeyi, Gantye, Fonparizyen, tout zòn sa yo, gon jelatin tou nwa ki sot nan tè a. Yo pa vle wè ke, e fò m di w ke gon pakèt kontra ki te siyen. Donk se pa pa aza ke. Ce n'est pas par hasard, les zones sont bien définies. Ok, Matisan kòmanse, se paske gon zòn ke yo pral mete petwòl. Èske w konprann mwen? Paske pa bliye ou gen Tor, ok, Tor li menm, li te enpòtan, paske yo pral konstwi yon lòt tèminal pou stoke gaz. Donk y ap batay, alò fò m di w se Christa ki te responsab sekirite nan zòn sa a, donk mesye yo, Izo e konsò ap goumen patènite zòn nan pou yo ka fè lajan, ok, ou genyen Varreux, alò fò m di w ke tèminal Varreux mesye, lòske lè militè, Cedras e konsò konnen yo pral bay yon anbago petwolye, yo fè konstwi dè tèmino pou yo ka stoke gaz estratejik pou lame Dayiti, anfèt pou Leta. Kiyès ki pran l? Gregory Meuse vòlè tèminal yo. Oh! Gregory Meuse vòlè tank yo. Epi kounye an, misye ap chaje Leta ayisyen lokasyon sou pwòp tank li. Chak galon, chak galon gaz, Gregory touche 1 dola US pa galon. Gwo deklarasyon w fè la wi. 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 Gwo deklarasyon w fè la. Gregory Meuse, le voleur, le dinosaure, le tyrannosaure. Oh! Wi. Alò fò m di w ke je dois donner quand même mes sympathies à la famille Meuse. Paske madan Meuse a décédé, lantèman 2 me. Alò Youri, toutes mes sympathies, ok, pour la traversée de ta mère. Alò, Bailly konn moun yo byen, ou konprann? Non, men fò konn la pou al la. Wi, fò konn la pou al la. Ok, donk Gregory Meuse, li dezerite sèl, wi, fò m di w sa. Nan byen Fritz Meuse père, ok, li menm a Ti Fritz ki genyen Sibylle Théa Meuse kòm avoka li, madan Ti Fritz, ce sont des voleurs de grand chemin, se yo k vòlè Club Med. Sa w di m la? Wi! Club Med ki apatene, pa bliye ke lè sou Jean-Claude Duvalier yo fè Club Med, Duvalier te sipoze bay tè a. Se gwo deklarasyon w fè maten an la. Ah, pa fè sa, Louko! Gregory Meuse a subtilisé le Club Med, ok? Pou l pou non l pa parèt, li mennen l sou non Béatrice Nadal. Ou pran responsabilite J'ai une adresse fixe. Ou son adresse fixe. Numéro 9, avenue La Martinière. Sa yo angaje w klè. Yo angaje w klè. Wi. Yo angaje w. Gregory, m ap tann papye tenbre a. Fò m konfwonte w nan pakè, m envite w 3 fwa ou pa vini. Ah bon? Ah wè, se yon visye, se yon vòlè li ye, vòlè konpayi entènèt mwen. E pa yon bagay pèsonèl ki la? Ah non, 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 c'est un voleur. C'est un tyrannosaure. Et le météore, Jean-Pierre Bailly, va mettre fin au règne des dinosaures en Haïti. Ok, ann avanse, ann avanse. Ok, alò, Gregory Meuse pou afè, non, paske pa bliye, y ap boule Monwi tou, fò pa bliye. Sa w di la? Gon pakèt kay gran nèg Monwi, kay Akra, kay sesi, kay sela, tout sa boule. Sa k alabaz de tout ensandi sa yo? Ebyen, paske nèg yo ap reklame, paske pa bliye ke zòn sa yo. Donk dechoukaj ki fèt sou kay. Yo pa vòlè, yo boule. Se pa, yo pa vòlè. Yo detwi, yo pa vòlè anyen. Ok, kay sa yo ke yo boule nan Monwi yo, sou plaj la, se pa san rezon? Non, se pa yon aza? Moun yo, fò m di w ke moun sa yo, e ki, pa egzanp, ou genyen Ti Bèto Dolcy. Se pa Ti Bèto ki jwe gita a non, ou konnen gen Ti Bèto, pitit Robert Martino, yo rele l Ti Bèto. Ebyen, Ti Bèto, ki se minis jistis Gregory Meuse mete nan pouvwa a pou vòlè tè, ok, pou afè dwòg sikre. Pa bliye ke le Manzanares, le bateau de Accra, Ok? Se Ti Bèto ki avoka moun yo. Se avoka e li ki lage bato. Bato a été vendu aux Colombiens menm ki te pwopriyetè de ce bateau. Sa e djòb tout avoka. Defann kliyan yo. Non, e pa, se pa, se pa, se pa. Sinon, yon kriminèl pa t ap gen avoka. Ou pa konprann. Nan tribinal. Ou dakò? Non, men si w te komisè gouvènman, yo revoke w pou malvèsasyon. Ok, ou te Kafou, yo revoke w. Yo vin mete w la, yo revoke w. Se revoke sou tout se movèz kòz sèlman. Se menm jan. Non, men ki rapò sa gen avèk, ki rapò sa gen avèk kesyon kay yo boule nan Monwi? Enben, pa bliye gon seri de kay ki nan de pozisyon estratejik ke yo bezwen. Pa bliye ke le département, Kayaka boule, kay Bèman, tout seri kay sa yo, se paske pozisyon yo, gon afè de, gon afè de gaz natirèl, gon afè de gaz natirèl. Donk se gaz natirèl ki anba tè kay sa yo. Vwala, pa bliye ke la Nip, le département de Nippes a été créé par la France. Se la Frans ki kreye depatman sa a. Paske. Sou prezidans Jocelerme Privert. Men se klè, se la Frans ki kreye depatman Nip, paske yo gon, te gon yon swadizan, yon rizòt. Se gwo deklarasyon w fè maten la wi. Te gon rizòt. Se la Frans ki kreye depatman Nip la. Se li ki kreye l, e li ki met senatè l tou. Avèk prezidan Privert wi. Wi. Nou sa di ke prezidan Privert li te de. Konplis de mèch. Li de mèch avèk. Men se klè. De mèch. Donk se pou sa m di w ke tout tiranozò yo, tout moun sa yo ki yo menm yo konplis dan eta de fèt Ayiti a. Fò m di w ke e yon bagay ke nou ka nou ka pa konnen. Fanmi m te siyen l'acte de l'indépendance, Louko. Ok? Desalin te ban nou anpil tè. Layewopò entènasyonal te rele layewopò Mayi-Gate. Poukisa daprè w menm? Ou pa konnen, Ezayi? Non. Yon nèg ki trè vijilan. Poukisa l te rele Mayi-Gate? Paske lè n te konn ap fè de mwatye a peyizan yo nan zòn nan. Ok. Nou pa janm ka rekòlte mayi. Ok. Sa l ye lè mayi a kòmanse pouse. Li gate. Epi l gate. Li gate. Li pran dife. Emanasyon de gaz anba a. Ok. E fò m di w ke rantre abitasyon an, se depi wout nasyonal nimewo 1, wi, nan ti pòs polis la. Ok. E kòman l rele ankò a? Kazo. Nan ti pòs Kazo. Kòrèk. Se te plantasyon moun lakay mwen. Ok. Ok. Ke Desalin te bay. Nou gen pa m gen tout papye tè sa yo anba nan biwo a. Ah bon? Ah wi. Alò se Calixte Delatour ki te vin avoka m nan le pwosè e Biz Konpanet, le Natal, kont Leta ayisyen nan afè lè yo te vòlè ti kat Sitadèl mwen an ke m te gen apèl dòf la. Calixte Delatour vin ofri m sèvis, epi l te trete m d'espèce de petit bourgeois milat malpwòp. Sa l ye, misye di m, nou pral dèyè yon milyon dola kont CEP a. Sa l ye, misye se Aristide ki voye misye anfas CEP a pou l avoka mwen, pou anpeche eleksyon fèt, paske Aristide te vle refè 3 zan. Donk, pou m di w ke tout zòn sa a se gaz natirèl, donk tout zòn de non dwa sa yo, se yon afè de gaz natirèl, de petwòl, ok? Se pa san rezon ke gen tout zòn de non dwa sa yo. Men se klè, se klè. Swa y ap fè foraj, ok, petwolye, swa y ap fè gaz natirèl la, ok, swa yo nan lò a, le croissant aurifère ki sòti depi la République Dominicaine, ki monte, ok, k ale jouk Mòl Sen Nikola. Byento ou pral blije gen paspò avèk viza ameriken pou travèse zòn sa a pou al nan nò. Se paske y a des intérêts importants. Donk, an fèt, tout zòn de non dwa, zòn wouj, on ni k al fouye anba li, al gade pou wè ki enterè ki kache dèyè batay sa a. Se klè. E se sa li ye. Se pa yon afè de politik, se pa sa, sa n'a rien à voir. Se yon kesyon d'intérêt. E lè fò m di w tou, Louko, ou sonje, a 4 è di maten lè nou pale, lè yo asasinen Jovenel. Ou sonje? M rele w, men ki moun ki te rele m an premye? Pierre Côté. Pierre Côté. A 2 è 50 di maten. Le Canadien, le Canadien. Le Canadien ki travay pou Laurent Lamothe. Pierre Côté tweete ke Jovenel mouri. Ok. A 2 è, a 2 è 45 di maten. Wi. E lè m remonte link Pierre Côté a, se Ti Laurent Gagot. Mentnan, ant 1 è 45 ke Jovenel nan telefòn, l ap pale avèk nèg la, Vladimir, non! Vladimir Paraison. Vladimir Paraison ap mande w sekou. Ok? Alò, Vladimir Paraison, se dènye moun nan li rele. Se dènye moun li rele a, 1 è 45. Epi a 2 è 45, Laurent Lamothe tweete ke misye pwafètman. Donk la première personne, Laurent Lamothe a tweeté que Jovenel était parfaitement mort. Ah bon? Donk mwen menm lè Sendomeng rele m. Se yon gwo deklarasyon fè maten an. Men se sa l ye. Fok, se te la m pa konprann DCPJ. Se pa ti deklarasyon fè maten an. Men sa mwen Louko, Louko lè m wè m rele w la a 1 è di maten ou di m ou konfime. Men sa nèg yo t ap fè Pèlren 3 a 4 è a. Sa nèg yo t ap fè nan Pèlren 3 tandiske kadav la nan Pèlren 5 li ye. Epi lè Kolonbyen, èske w te konnen te gen yon kontra ke la primati te siyen avèk la Kolonbi pou founi 500 mèsenè kolonbyen? Ah bon? Yo te voye yon premye 50, 50, yon kontenjan de yon trantèn ki te rantre pou vin demontre kapasite yo, pou yo trete, pou yo goumen kont. E se yo menm ki t al dèyè Ti Makak premye fwa. Paske lè te gen dezòd nan Laboul 12 la, nan FESA, men se yon ekip nèg wouj ki debake, k ap pale panyòl, epi se te lè Kolonbyen. Mwen menm m t al wè yo, m pale avè yo. Eben, le jour de l'assassinat de Jovenel. Task force lan avèk Vladimir Paraison. Non, se pa task force sa. Se te premye kontenjan vin demontre kapasite yo, paske se de moun ki goumen kont les FARC. Yo goumen kont yon ekip de. Yo pa t vin la pou asasina. Yo te la pou lòt misyon. Écoute, se de jan ki touche, ke yo te kontrakte a 1500 dola pa mwa, e sa pi grade a 2500. C'était un contrat de 79 millions de dollars sur 5 ans. 79 millions sur 5 ans. Sa vle di ke nèg yo pral teworize yo, donk le bourreau en action, Mannan Lalime, men yo fè dezòd la, Jovenel fè eleksyon, li bay Martelly pouvwa a, ok, epi tout suite aprè les Colombiens arrivent, epi mentnan éradique le mal, ok, atravè, epi garde maintenant la paix pandan 5 ans. Mentnan ou menm ou t ap viv nan yon terè. Lorsque le bourreau devient libérateur, le bourreau maintenant t'a libéré de ce mal qui est Ti Lapli, qui est. W ap rele viv, w ap toujou vle kenbe l pandan fout tout tan. E se sa sendwòm lan. Alò, Mannan Lalime konprann pa gen moun k ap analize, pa gen moun ki gen done. Ok? Mèsi anpil, e Jean Pierre Bailly. Ann ale, ann avanse. E tout moun wè videyo e kote ke w ale anbasad du Canada. E nan menm semèn kote ke anbasad du Canada, anfèt, le Canada mete, e anfèt, mete deyò yon lis de moun ke li di li mete sou sanksyon e ke moun sa yo dezòmè pa p kapab vwayaje ni Kanada ni Etazini. Epi Alò, Kanada. Kanada. Non, Etazini felisite Kanada pou jès sa. Non, men gen moun nan moun sa yo ki Etazini. Non, Martelly a ta fè Thanksgiving. Jodi a se dènye jou Martelly. Ozetazini. Sa vle di kisa? Il doit partir vite. Il doit aller dans safe haven. Il doit laisser États-Unis. Rapidement. Il a reçu un coup de fil de l'équipe de Clinton. Sa w di m la? Kisa? Oh, oh. Prezidan Martelly, wi. Il doit partir. Jean Pierre Bailly. Il doit partir. Vous écoutez. Ay di l, repete sa w di ankò, reprann li mwen. Michel Martelly te gen jisko 30 novanm pou séjourner aux États-Unis. Sa vle di kisa? Ça veut dire que il devra trouver un endroit plus approprié ki pa genyen ekstradisyon pou l al séjourner. Donk apati de wikenn sa, moun pa konnen. Ah, nou gen ti pwoblèm teknik. Se gwo nèg gason fè la wi. Men se sa li ye. Sa vle di prezidan Michel Martelly ap oblije kite Etazini. Il devra. Il devra. Ah, il devra. Non, non. Sa vle di ke si l pa gentan fè li, ou wè lè Michel Martelly ap pati, li toujou pati pa Sendomeng. Poukisa? Non, m pa konnen. Ah, m ap di w. Lè m te vwayaje a Michel, m t ap tounen sot Miami. Michel fin jwe Miami dan e kòman te rele? SOBs. SOBs, bèl bagay. Non, pa gen SOBs Miami. Non, te gen SOBs Miami, downtown Miami, Michel t ap jwe epòk gayak, epòk gwo mesye militè yo. Ok? M te nan bal sa, epi misye, lè misye ap rele tout moun, epi li fini, moun yo pa vle reponn, li di m ap fout non n deyò wi. Paske fò, depi l site non kòd ou, ok, fò w te reponn. Ok? Te gen Siwo, alò Siwo se te Sweet Micky, se Michel François, ok? Te genyen chak nèg yo, te gen Gaya, chak gen Akasia, chak moun yo te gen yon non kòd, men de pye bwa, de bagay konsa. Epi fò w te salye. Epòk sa, m nan bal la, misye ap kraze bal la, byen jwe. Epi, n ap tounen Ayiti. Mwen, m fin regle, m te nan seminè, bagay, m t ap fè fòmasyon an enfòmatik. Epi, on était à moins que 45 minutes de Port-au-Prince. Epi, n pran trou d'air. Louko, avyon sot desann de 100 mèt nan trou d'air. Lari Peri te nan avyon an first class. Alò, se pou sa, lè n ap vwayaje, tache senti n sere pou san n pa menm sikile. Lè n nan avyon, ou menm ki vwayaje anpil, ok? Epi Lari li menm te kite senti a trè lous. Epi m wè Lari k leve, frape dan plafon avyon an. Mwen menm, se manje m ap manje, epi m wè manje a k ap leve, mwen m pral dèyè manje a la, ou konprann? Paske mwen m pa nan rans, konn bagay la. Epi m desann plato m lan sou tab la. Michel Martelly te nan avyon an. Lari Peri, mwen menm. Sa se dènye fwa w te wè. M te a Michel nan avyon an. Dènye fwa. Dènye fwa. Ok? Epi, Lè kounye an la, stewardess ki t ap ba n manje a, kawousèl la kraze misye nan plafon an. Donk misye vin andomaje kolòn vètebral lòbè. Epi yo di ke pa genyen ER center an Ayiti. Alò sant Bernard Mezan pa t ko ekipe. Epi yo avyon fè demi tou n ateri Miami. Nou retounen Miami. Epi ou konnen lè w ap pase nan imigrasyon Miami, gen yon liy pou US. Alò la, se pou esplike ki rezon ki fè ke se paspò. Ki fè ke m ap di w paspò a. Nan liy US Citizen and Canadian, paske mwen se yon paspò kanadyen m genyen. Epi m wè Michel nan menm lis avè m. Nan menm liy avè m. A bon? M mande misye sa l ap fè la. Donk la ou menm ou klè ke. A mwen klè, paspò l di nan men l. Donk prezidan Martelly se ameriken? Ameriken li ye. Ou klè sou sa? I'm sèten. Il a renoncé à sa nationalité haïtienne pour acquérir une deuxième, une nationalité étrangère qui est l'américaine. Donk sou baz eksperyans ke w te viv avèk li. Ke mwen viv a Michel Martelly nan liy lè avyon an te tonbe 100 mèt. Ok. Yo te wè w nan anbasad du Canada al pote flè. E alò, poukisa jès sa a? Alò mentnan, ou konnen ke jan nou asid nou menm sou afè Core Group la. Nou trete Core Group la d'un réseau de mafia, de malfecteurs, de sanguinaires, de vampires. Ok? Epi m wè pozisyon Kanada chanje. Alors, il faut dire que Justin Trudeau, e dans son jeune âge, avait une nounou. Ou konn sa k yon nounou ye? Se yon bòn ki d'enfant. Ok? Justin manje diri kole, griyo, bannann peze, pikliz. Ok. Alò, nounou an se te yon ayisyèn? Se te yon ayisyèn. Ok. Justin parle créole couramment. Ah bon? Ah ouais. Ou konnen ke se pitit fi Smart Michel, Marjorie Michel, ki chèf kabinè, Marjorie Michel ki fè chèf kabinè Justin Trudeau. Ok. Ah non, se yon fanm solid. Li te marye avèk Max Harry Kernizan. Donk Justin Trudeau pale kreyòl kouramman. Kouramman. Ok. Li manje manje kreyòl kouramman, li manje piman kòrèkteman. Ok. Et Justin est le digne fils de son père, Pierre Elliott Trudeau. Ansyen premye minis. À l'époque des cathédrales, ou konnen mizik, Au temps des cathédrales, ok? Nou te genyen 3 gwo gason kanson. Youn te rele Pierre Elliott Trudeau, premye minis du Canada, du Parti libéral. Ou te genyen René Lévesque, premye minis du Québec, du Parti québécois. Epi ou te gen gwo tonton manman penba ki te Jean Drapeau, maire de la ville de Montréal. Se moun sa yo m te kotwaye, se moun sa yo m te konnen lè m t ap etidye Kanada. Donk ki rezon ki fè ke w t al nan anbasad du Canada al pote flè? Le Core Group se l'émanation du Canada. Core Group pa ret konsa l fòme. Wi, se de Kanada Se Kanada ki di pou mye jere bagay, m ta renmen mete tout fòs nou ansanm pou n wè kòman n ka ede Ayiti soti nan sa l ye a. Epi mafya anvayi. Lè Gregory Meuzio, tout pil moun sa yo konnen menm, paske les mêmes causes génèrent toujours les mêmes effets. Ou gon seri de ti klik d'ajan ameriken, de la CIA, etc. ki la pou ap enfòme. E se toujou menm bagay yo yo bay blan pou yo ka rete peyi a nan menm penpenp lan. Menm rezilta yo, menm pwoblèm yo. Menm bagay yo, les mêmes penpenp. Epi, Trudeau li menm k ap gen presyon, paske Trudeau di w ke si le système de santé du Canada e fonksyone, se merci beaucoup à la communauté haïtienne, puisque se yo k bay doktè, se yo k bay brankadye, se yo k bay enfimyè, se bon yo k bay malad tou. Èske w konprann mwen? Rezon ta pote flè nan anbasad du Canada. Donk mentnan, la position, fò m mete miz an kontèks sa. Mentnan, Trudeau chanje kap. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Le Canada a changé de position drastiquement. Ok, puisque Ameriken ap desann kanson, tèt kale. Ok, bien sûr, si tèt kale, se yon PHTK ameriken ye, ok, sou pouvwa, sou peyi a. Ebyen, le Canada a dû se ressaisir, a changé de cap. Mentnan, lòske m gade, se dòmi m t ap dòmi, Louko. Mwen pantan nan dòmi a 2 zè 45. Epi, m tou ap fè Trudeau, Trudeau, Trudeau. Paske yo konnen m pa fè nouvèl ankò, m pa tande nouvèl ankò. Se mwa ki fè ma propre vague. Ou konnen ke n ap frape fò nan peyi a. Donk, m pa swiv moun, se moun ki swiv mwen kounye an. Epi bon, m konn tande w, bon, m oblije. Konprann? Noblesse oblige. Donner à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Ok? Epi, m leve nan 2 zè 45 epi m ale sou entènèt la pou m al gade kisa Trudeau, poukisa Trudeau nan tèt mwen. Donk se yon mesaj yo voye pou mwen, epi m gade m wè ke Trudeau ale nan le sommet de la francophonie en Tunisie, epi l fè yon deklarasyon tèt chaje. Sou Ayiti. Donk, mwen di, a! Ah non, sa se yon gwo bagay. Epi mentnan, m di kòman envite les autres membres du Core Group à emboîter le même pas. Kòrèk. Donk, lè m ale kounye an, m desann plas Senpyè. M rele Sègo. M di Sègo, degaje w, m bezwen 2 kòbèy. Youn à l'effigie du drapeau haïtien bleu et rouge, et le deuxième à l'effigie du drapeau canadien rouge et blanc. M ale m chèche 30 jounalis de medya an liy. Nou monte midi e pral midi 45 paske gon afè inè. Depi w depase inè ou ka pa ka rantre anndan. Epi m debake. Gon amada de sekirite ame jiskodan. Yo konprann se anvayi yo pral anvayi anbasad la paske yo konnen yo nan ka. Paske pozisyon Kanada pa t janm fin fè klè. Ok. Epi m parèt kounye an, yo ouvè pòt pou mwen. M vin avèk 2 jèb de flè yo. Yo pran dezyèm lan nan men lòt Ayiti, Ayiti kanpe ki te akonpaye mwen, paske se Ayiti debou ki t ale. Epi Ayiti kanpe, yo di misye yo mèt kanpe la. Epi mwen menm yo antre, yo mande m si mwen gen lòt bagay. M di mwen zam mwen se anlè a l ye, m pa gen anyen sou mwen. M depoze telefòn mwen nan ti bwat la, m pran ti kle a, yo pa menm tcheke m menm, yo tcheke flè a pa egzanp. Yo pase flè a nan scanner, epi yo di mwen, Mesye Bailly, chèf sekirite a, yon nèg pwotokòl tèt chaje, li di m, c'est l'attaché politique qui va vous rencontrer. M di, ah bon? Paske j'avais demandé audience depuis le mois de février. Ah bon? Paske m te bezwen bay misye yon lecture de la situation. Epi, m parèt, nèg akonpaye mwen. Donk, vous n'êtes pas un agent? Non, je suis, un agent de, comme j'avais dit, sur Signal FM, lè nou te anba dan, kòman nan, Bon Signal. Ok, j'étais warden. Pour être warden, il faut être citoyen canadien. Avoir reçu une deuxième nationalité qu'on peut la révoquer à n'importe quel moment. D'où le sénateur Silidor, pour revenir à la charge, était deputy warden. Sa vle di ke misye te bòs mwen. Pa gen okenn dout ke li se Ah non, Kanadyen. Misye te bòs mwen. Silidor nan reyinyon, se li ki t ap ban m lòd. M te an chaj de ti mesye Moscosso yo. Ok, lè yo te kidnape yo, Clifford Brandt, se mwen. Ok, m menm monte al Sent Katrin, kote Blackberry gen sèvè li, pou n al ouvè sèvè a, pou n konnen ki bò yo te sere timoun yo nan Pènye a. Atansyon, m te responsab. Mentnan, ann nou rete, ann nou rete nan anbasad la. Mentnan, Silidor, Kiyès ki resevwa w? Deputy Warden, ok, se li ki t al chèche le gouverneur du Canada, le représentant de la reine, Mademoiselle, madame, kòman l te rele ankò a? Michaëlle Jean. L antre anndan avyon an, ok, mwen menm m te deyò, ok, n al chèche delegasyon al pran Michaëlle, misye rantre anndan avyon al pran le représentant de la reine d'Angleterre, ok, li menm pèsonèlman, sa yon ti ayisyen ki ka vin yon fucking motherfucker senatè, k ap pral antre nan yon avyon de l'armée canadienne pou l al chèche le représentant de la reine d'Angleterre. Non, se kanadyen. Ok, kanadyen pou ye. Pa deba sou sa. Epi kounye an. Ok, mentnan.